Sa n ap gade la a, se yon van panik ki te genyen nan penitansye. Bon, se prison civile de Port-au-Prince, men. Zanmi konpatriyòt chanèl YouTube nou se Guy Philippe kòman nou ye? Pa bliye w sou platfòm paw la ki se nou se Guy Philippe. Nou la pou nou enfòme w de tout sa kap pase pandan jounen an. Si w fèk tonbe sou platfòm sa, nap di w abòne. E lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w ka rete notifye a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Timoun granmoun voye pa mize nan wout. Rale ti chèz ou, moute volim ou, ann al tande odyo sa ansanm pou plis detay. Si w di yon moun sa, li pap menm konnen sa w di l la. Paske depi lè nou n ap grandi, depi w tande yo di w nou pral penitansye, konnen e la yo prale. Franck Jules. Sos ou fèk vin Pòtoprens. Ou konprann? E depi w tande yon moun di w, a penitansye a m prale la, konnen se nan prizon sivil Pòtoprens li prale. Alòske lè yo di penitansye a, li pa sèlman sa, li anglobe sa plis lòt yo. Ok? Tout kote gen detansyon sa yo, yo kenbe moun sa yo, li anglobe l, men depi w di penitansye, yo di w Pòtoprens. Pa gen pwoblèm. Men se prizon sivil Pòtoprens. Malere n ap gade sou ekran k ap kriye a, malerezman, oubyen erezman paske se yon benediksyon, yo tout se TT y ap mande pou pale pou yo. Paske yo estime TT se vwa san vwa yo. E moun yo menm di aba Ariel viv TT. Pou 100 tan. Nou la pou 1000 an wi, pa sa granmoun? Eh madanm, moun sa priye pou TT. Antouka nou la toutan Bondye vle sa. Ekoute, kisa k pase? Van panik ki rive a Maxime Casséus se paske polisye k ap travay nan seksyon DAP, enben, polisye sa yo estime otorite yo trete yo an paran pov. Yo pa ba yo prim de risk, yo pa ba yo materyèl pou travay, donk yo pa byen trete yo. Le simple fait ke yo pa byen trete yo, yo deside pou yo fè yon pwotestasyon. E malerezman, pwotestasyon an trè mal fèt, mesye. Paske, Jezimèn, tande byen, si n ap fè pwotestasyon an, gon fason n te ka fè l. Nou te ka toujou anpeche prizon an fonksyone, wi. Men, deside kanpe pou n pa vle pran manje pou prizonye yo, la a nou vin kreye yon sitiyasyon panik ki ka fè non sèlman paran yo, jan n ap gade sou ekran an, paran prizonye yo leve kont nou, men egalman prizonye yo ki deja nan sitiyasyon konplike. Paske moun yo fache, yo leve kanpe, y ap pale anpil, se paske tout moun w ap gade la yo, se paran moun ki anndan prizon. E polisye yo deside pou yo pa resevwa manje pou prizonye yo. Bon, pwoblèm sa sanse rezoud selon sa yon responsab ke m te kontakte ki pale avè nou di, se yon kesyon prim de risk ki t ap diskite, yo deja chita ak yo pou yo trete kesyon sa a, nou swete efektivman ke sa ta rezoud, sinon lasosyete, sitiyasyon an riske ankò konplike. Sepandan, kite m pale ak otorite yo. Mwen resevwa mesaj yo, yo vin sou mwen. E m ka fè nou tande yon ekstrè nan sa moun yo ap di la a, menm si m p ap fè n tande tout. Moun yo ap plenyen sò yo. Paske yo nan sitiyasyon konplike, pitit yo oubyen mari yo, pwòch yo fèmen nan prizon, yo pa vle ba yo espas pou yo pote manje ba yo. Sepandan, gon lòt reyalite ki rive nan bagay lan la. Pandan m ap pale la, gen anpil zanmi k ap sinyale kout bal ki t ap tire nan tout bwochèt 97, 99, 95, sitiyasyon panik nan tout zòn otèl La Piscina, kote ke nèg yo t ap eseye desann pou al pran direksyon komisarya Sen Chal la. Donk, bagay yo yon ti kras melanje, pa gen pwoblèm. Donk, sa se te anviwon 3 zè. Ok. Mentnan, m pral fè n tande yon ekstrè, pa egzanp, kisa ki fè moun yo plis revòlte a? Gen moun ki fèmen nan prizon an, ki gen plis ke 5 an, gen 10 an. Pa egzanp, gen yon dam k ap pale la ki di l, Li gen yon moun ki gen 10 an nan prizon ki pa janm pase devan jij. Mezanmi, mezanmi, kòman pou yon moun nan prizon pandan 10 an, li pa janm pase devan jij natirèl li? Kisa sa vle di? E sa, se yon ka ki repete anpil. Pa lontan la, nou sonje n t ap defann yon ti jèn ki, li pa t dwe vòlò menm non, men ki te pran 2 laptòp ki pa t pou li, li pa t dwe pran menm. Men gen nèg ki vòlò pi gwo bagay, tout vòlò se vòlò, se vre, men gen nèg ki vòlò pi gwo bagay epi yo kanpe la, e anyen pa rive yo. Eben tande, nou raple n ti jèn sa, E se anpil jimnastik, peripesi n te fè jiskaske misye jwenn liberasyon li. Sa vle di kisa? Donk, sa yo se gon pakèt krim n ap fè nan sosyete a, se nou menm ki kreye bandi yo. Lè yon nèg sòti nan kondisyon sa a, l ap difisil pou l pa bandi wi. Sa di, fò l genyen yon sèvo, yon matirite, yon moral dasye wi pou l pa bandi. Èske w konprann? Sa di, lè yon nèg sòti nan kondisyon sa a, nan kalite move trètman ke n ap ba li la a, fòk nèg sa a byen antoure, fòk li gen fanmi wi pou l pa sòti yon kriminèl, yon bandi wi. Mezanmi e kote? An nou jere pwoblèm sa a, zafè detansyon prevantiv la, e n ajoute dèyè l pwolonje. Fò n jere kesyon sa a. Gen twòp ti jèn ki fèmen dèyè bawo. Gen ti jèn ki fèmen, se nan arimaj ke lapolis pran yo. Genyen nou arete, se nou twoke yo pran yo nan plas yon lòt. Se pure mechanste. M pa di w gon ti jèn la ki nan prizon gen plis ke 5 an. Yo arete misye nan plas yon frè l ki te poze yon aksyon. Jiskaprezan l fèmen dèyè bawo. Tout demach k ap fèt nan dewo, yo pral fè asiz. M pa konn sa komisè a ap regle, sa afè pa l. Afè pa l paske poukisa pa janm gen asiz kriminèl, pa janm gen anyen ki fèt, pou omwen yo ta tande ti jèn yo, Epi libere yo, se soufri yo ap soufri. Yo fè tout kalite maladi anndan prizon an. On pakèt la gen tibèkiloz anndan prizon an. A, bagay yo tris. Kote, kote moun sa yo? Bon m wè si m pa ta fè n tande on ti pati. Polisye yo di yo pap pran manje nan men nou. Yo pa fè se pa manje pou prizonye. Nou pa konn pou kisa gen. Yo di ap fè 3 jou yo pa pran manje pou prizonye. Wi yo di ap fè 3 jou. Donk ou gon moun anndan ki gen konbyen tan nan prizon? Mwen menm m gen plizyè moun anndan, m gen 3 moun anndan. Men vrè mari m anndan li gen 13 an anndan penitansye. 13 an? 13 an? Wi. Li pa janm jije menm. 13 an wi. Li pa janm pase devan jij. Donk lè ou vin nan prizon la. Wi nou pa konnen, yo nèke leve maten yo di yo pa pran manje nan men nou. Depi yè, depi yè se yo te sipoze di yo pa pran manje. E depi yo pa pran manje a poukisa yo pa pran? Nou pa konnen poukisa. Sof ke yo di yo pa resevwa manje nan men pèsonn pa. Alò ou di vrè mari w, ou di vrè mari w anndan? Wi, vrè mari m anndan gen 13 an. Li pa janm di. Vrè mari w gen 13 an? Wi, fò anndan tou? Teriel tande vwa manman jele. M konnen w konn pale. Wi. Teriel. Wi. M pa gade m te swaf ou papa. Sa w di m la? Papa Teriel. Wi. Se paske son kana m gen nan men m. Rete. Ki fè m pat gentan jwenn avè w. Li swaf tete wi. Teriel. Gade vwa granmoun sa k ap pale a. Wi, nou wè vwa w. Pitit mwen rele Gerlin Janvier. Gerlin Janvier. Ede m avè l. Wi. Nimewo kana m gen nan men m nan. Rete. Li se 39. 15. 15. Li se 39 15 19 23. 19 23. Son kana m gen nan men m TT. Wi. M di w li ankò wi. 39 15 19 23. M ap tann ou papa cheri. M ap tande w. Yo arete l, yo di l tiye yon moun ki te mouri depi konbyen dat. Rete. Ki kote? Kòman rete? Kara 2 m rete. Wi. Kara 2 m rete. Taba 48. E la m rete. Li rele Jele Janvye. TT w ap tande vwa m wi. Wi m tande w. M ap tann ou TT. Nimewo telefòn mwen se 39 15 19 23. Epi m rele Feni Jean Pierre. M ap tande w TT m ap tann ou. Wi l ap tande m, l ap tann mwen paske non men mèsi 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 m pa bezwen tande twòp non. On sèl TT a yo gen, yo pa gen twòp, yo pa gen twòp. Yo pa gen avoka ankò. Kounye a se mwen k avoka yo, yo pa gen avoka non papa. Avoka pèp la kounye a al nan lòt branch la. Yo oblije tcheke m. Yo pa gen avoka paske avoka pèp la te konn defann yo kounye a al nan lòt bò a. Ou wè se mwen yo oblije fè apèl ak mwen. E pa de pawòl yo di. Gen pawòl la m pa fè n tande. Yo joure, yo salanbe Ariel pou TT a papa. Sa vle di ke kòman w imajine la sosyete on moun gen 13 an nan prizon. On lòt ti jèn, dam nan di, bon, selon sa l di, nou pa konnen. Yo arete pitit li pa on moun yo di l touye alòske moun nan mouri lontan, lontan, lontan. Epi yo di kounye a, yo arete l, yo di li touye l. Sa vle di ke mwen m ta swete ke komisè gouvènman an, si dosye a pa gentan pase devan jij kabinè denstriksyon, eben, eseye kanmenm, o, m pa konnen mesye, aranje n, grefye, se nou t bloke bagay la, m tande nou nan grèv. Fòk gen asiz ki fèt. Li pa nòmal pou gen yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki fèmen nan prizon pandan 5 an, 10 an, prèske 15 an, nou pa janm tande yo. M sonje le petit cousin de Carel. Carel, enfliyansez ki o Brezil. Li gen yon ti kouzen l yo akize nan vyòl, ki se mantò, moun ki fè bagay lan. Moun sa yo pa menm egziste. Paran tifi a di se pa vrè. Yo peri misye nan prizon Kwadèboukè jis moman n ap pale la. Yo pa janm libere misye. Sa yo se krim yo ye. Sa yo se krim yo ye. Ah. Dirijan Kado a anvi plas on mo wi la. Mèt Ranel Remy, kouman w ye? M ap salye w TT e m ap salye tout avoka ki nan Kado, Collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme. M ap salye peyi a. Pèmèt mwen salye tout avoka ki toujou bay tan yo. Maître Princilien Frantz, Maître Rebecca Seramé, Maître Guerby Calix, Maître Jude, Maître Delva, tout se avoka ki toujou ap bay tan yo pou ede prizonye yo, pou ede sa k pa kapab. Alò, TT, jodi a m ap mande w yon ti tan tou piti pou m ka eseye plase de twa mo sou sa k ap pase anndan prizon an e toujou ofri èd nou kòm avoka pou n ede sa k pi fèb yo, jan n toujou renmen fè l. TT, nou menm nan nivo Kado, n ap pwononse n e n ap di otorite DAP yo, si gon desizyon prese prese k pran TT, ou konn sa k ka pase? Ka gon emet. Sa di, sa se dènye, dènye, dènye bagay ki pou rive an matyè de prizon, an matyè de centre d'incarcération. Si m pran l konsa, an matyè d'espace d'incarcération. Sa vle di, otomatikman, ou wè sa yo rele geôlier yo, an franse yo rele yo geôlier, nèg k ap siveye prizonye yo. Depi yo rive, yo rantre an grèv, TT a nenpòt ki moman, prizon ka kraze. E sesi, si grèv sa a fin jeneralize, vin jeneralize, li p ap bon pou sistèm jidisyè anndan peyi a. Sa di, si prizon kraze, si prizonye lage pye yo, si prizonye sove, sa vle di to de kriminalite a ka monte nan yon fraksyon de segond, paske se de bandi notwa ki pral sove kite prizon an. M konprann fristrasyon polisye yo. M konprann fristrasyon polisye k ap mande prim de risk yo. E tout peyi a k ap tande m la, tout polisye k ap tande Mèt Arnel Remy kòm avoka k ap defann dwa moun, m ap di yo, mwen menm, m ap toujou kanpe bò kote yo pou n fè mesaj yo a rive nan zòrèy moun pou l rive. Paske mwen menm, mwen ta renmen pou yon sosyete estab. Mwen ta renmen pou yon sosyete trankil, yon sosyete ki gen lapè ladan l. Nou gen twòp pwoblèm TT. Nou gen twòp pwoblèm pou ènyèm pwoblèm sa vin ajoute a pwoblèm ke n genyen. TT, m gen yon foto ke m ap pataje ansanm avè w talè. Yon foto de anndan prizon. E pèmèt mwen di sa kòm avoka, Kado se premye òganizasyon ki vilgarize sitiyasyon prizonye anndan peyi a. Sa pa t janm fèt. Se premye òganizasyon dwa moun ki mete a nu les problèmes qui résident au sein des prisons en Haïti, notaman prizon, notaman Penitansye Nasyonal. Se di, lontan yo pa t konn pale de kesyon prizon, lontan yo pa t konn pale de eta enfra-imèn, kondisyon de detansyon, yo pa t konn pale de sa. Se nou menm ki vin avè l vè 2019, 2020. Se di nou, atravè yon entèvansyon ke nou te fè, nou te denonse, nou te mete a nu, nou te rele anmwe, tire lasonèt dalarm pou n di ke moun ki anndan penitansye yo, se moun yo ye. Gen anpil moun ki kritike m, ki joure m. Alo? Di, je défends la dignité humaine. Alo, alo? Yes, yes. Alo? Wi, wi, ou la, ou la. Wi. Je ne défends pas les bandits. Je défends la dignité humaine comme avocat, TT, comme défenseur des droits humains. Se di, poukisa se penitansye ki trete nan eta l trete a la? TT, la prison civile qu'on appelle. Men malerezman, kominikasyon an pa. Li te konstwi vè lèzane 1915, 1915 pa lèzameriken. Se 1500 moun yo te prevwa pou mete ladan l, TT. Kounye a chif la triple. Chif la triple, gen plis ke sa. TT, nou menm kòm avoka k ap defann dwa moun, nou batay pou ke moun ki anndan prizon yo, yo viv tankou moun. Se di, TT, gen sa yo rele, TT, les règles minima de Mandela, TT. Se si ke ou konn istwa Mandela. Mandela te fè anpil prizon, te fè prèske 20 a 25 an prizon. Sa vle di, les règles minima de Mandela, ce sont les prérequis des droits fondamentaux de la personne humaine, TT. Se di, nou menm nan nivo kabinè a, Mèt Prince Signé, Mèt Rebecca Séram, Mèt Guerby, Enjenyè Glemo, nou toujou ap di, kòman nou menm nou ka fè Leta santi ke moun ki anndan prizon yo, non sèlman y ap purje yon pèn, men sepandan, fò yo prezève diyite imèn. TT, gon òganizasyon ke m ap salye, ki Lavred, men ki toujou ap batay pou reyentegrasyon prizonye. Ou konn si yo te vle reyentegre moun yo, nou t ap gen mwens bandi anndan peyi a, TT. Malerezman, nou pa gon politik piblik ki dirije l vè nos centres carcéraux. Ki politik piblik pou prizon yo? Ki politik piblik pou prizonye ki fin pije 10 an, 11 an, 12 an? Kisa n ap fè pou li pou n reyensere l anndan sosyete a? Nou pa genyen l. Dayè, nou pa envesti nan prizonye. Yon prizonye ayisyen koute Leta ayisyen 300 goud. Sa vle di ou santi ke Leta pa gen volonte vrèman pou l pran swen moun sa yo k ap pije pèn e ki sipoze viv tankou moun. M ap tande moun sa yo k ap pale nan ekstrè w ap pase a TT. Mwen m toujou di, avèk nos faibles moyens, dèfwa se kòb pa n nou konn pran pou n envesti, pou n ede moun yo. Moun sa yo petèt nou ka envite yo vin nan kabinè a, n a wè kòman n ka ede yo. Men gen lòt pwoblèm, si w vle ede yo TT, gen pwoblèm anndan pwoblèm. Ann pran egzanp, nou gen plizyè dosye nan kabinè ap travay pou moun yo. Si gon grèv k ap wonje sistèm nan TT, nou menm kòm avoka ki gen volonte, ki gen veleyite, comment peut-on mentir au client pour dire que nous allons travailler pendant que gon grèv k ap deranje nou TT? W ap pale de detention préventive prolongée TT. Men, m konprann ke pwoblèm nan poze, men gen de pwoblèm TT, si yo pa rezoud, pwoblèm detansyon p ap janm rezoud TT. Li p ap janm rezoud. Bon, m pran egzanp habeas corpus TT. Ann pran egzanp habeas corpus. Gon pwoblèm de konfyans ki poze anndan sistèm nan. M ap pale a dwayen an dènyèman ke m ap salye. Dwayen an ap di m gon demach ki t ap fèt pou eseye dekonjesyone prizon an. Men TT, èske ou konnen gen de komisè gouvènman ki tou pwofite foure de non de malfra nan lis pou y al fè habeas corpus yo? Sa di, vin gon peur bleue la. Sa di, lè mwen menm kòm avoka m ap fè yon habeas corpus pou yon moun ki gen 10 an, 11 an, 12 an, 13 an, sa di, komisè a pa vle vin nan habeas corpus lan, paske menm komisè a pa kwè nan jistis ke l pral bay la. Se di tout moun pè tout moun. Tout moun pè tout moun. Se di komisè gouvènman an. Non men, èske nou pa kreye kondisyon tou pou tout moun pè tout moun? Paske tout nèg ap bay kou. Se yon peyi nèg ap bay kou serye. Men jisteman, kounye a vin fè ke gen anpil moun k ap soufri nan prizon. Ban m pran egzanp. TT, m pral ba w. M anvi kriye TT. Dlo ap sot nan zye m, m anvi kriye. Paske, tande, lè w gen yon moun anndan yon prizon, ban m eseye imajine tout pèp ayisyen k ap tande m la a, pou m rakonte n kondisyon prizon an. Kondisyon w wè Mèt Arnel Rémy ap batay pou li a. Dlo ap sot nan zye m TT, m pa kapab ankò. TT, lè moun nan kouche, moun nan kouche, epi pou wè vè mèt la. Moun nan kouche wè vè. M aprann sa. Vè mèt la. Wè vè ap sikile bò moun nan. Moun nan kouche mèt la. Paran l pote yon ti manje pou li. Pa fè m mal TT. Paran l pote yon ti manje pou li TT. Pou wè kote l ap manje a menm, se lè sa ou wè yon moun ap pran yon sachè nwa chaje, chaje matyè fekal ladan l ap voye menn. Se di pou nou menm nan Leta, nou pa wè sa, nou pa wè ke moun yo ap viv mal. Pou nou menm nan Leta k ap depanse yon pakèt kòb, nou pa janm di ann mete yon kòb disponib pou moun sa yo k ap viv nan prizon an TT. Men kòman, kòman n pral vle konbat, kòman n pral vle dekonjesyone prizon an TT? Non, gon, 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 non, pa grav, non, sa sèlman, m ta swete vrèman, lè genyen moun serye ki ap mare nèg ki nan Leta yo te ansyen vòlò, gwo vòlò, se pa nan grèf la pou yo al mete yo. Paske mwen gon seri de nèg ki nan prizon an, yo menm se kòmsi nèg sa yo nan lwil. Yo nan lwil. Alòske gon seri de malere, e se yo pa menm jwenn kote pou bagay. Donk m panse ke la, menm nan prizon an gen diskriminasyon. Gen diskriminasyon. E gwo nèg yo mete yo nan grèf la, se la yo ye. Se la yo bay chèf, yo gen fanm, yo gen tout bagay, yo gen aksè ak telefòn, yo gen madanm yo, menm polisye ap pote mennaj ba yo, ou konprann sa m di w? Yo nan grèf la. Men lòt ti malere yo t nan lòt nan bagay Titanic nan sesi sela yo menm yo pèdi yo pèdi yo pèdi ou konprann donk fò ale paske m gen anpil pwen m poko pran men ann ale rapidman paske m konnen ke w ap travay sou dosye arab la.